pa gen lòt tou. Alelouya. Bon, mwen pran sa m di a. Lòske Satan le dyab, li rele w, Bondye rele w tou. Amen. E lòske Bondye rele w, Satan le dyab rele w tou. Amen. Rezon an, li konn kisa ou vo. Li konn kisa ke l pral fè avè w. Alelouya. E pandan w legliz la, lè jou ke w bay ou kite yon espas pou li, l ap pran w li mennen w nan monn nan. Si w te konn jwe mizik, l ap pran w l al fè w al jwe mizik pou li. Si w te konn chante byen, ou kite legliz, l ap pran w l al fè w al chante pou li. Paske lè Bondye t ap rele w la, Satan ledyab te rele w tou. Gen bagay ki anpeche w wè avèk Jezi Kris. Zache, se paske l te gen peti tay. Se yon twazyèm kòz. Katriyèmman, se lastrateji. Pa gen kretyen san strateji. Pa gen sèvitè de Dye san strateji. Pa gen lidè pastè san strateji. Lè w bare fò w gen strateji. Lè enmi an bare w fò w gen strateji. Lòske enmi an fèmen yon pòt pou ou, fò w gen zam pou louvri lòt pòt. Se la strateji. Zache konnen li pa t ka rankontre avèk Jezi Kris difikilte. Li te itilize yon strateji. Li te monte yon pye sikomò. Paske jodi a se pou l wè avèk Sovè a. Li monte sikomò a, li ba l yon wotè. Se pozisyon w ki fè w pa ka wè Jezi Kris. Depi w chanje pozisyon, Letènèl ap chanje pozisyon. Depi w chanje pozisyon, Letènèl ap chanje pozisyon nan lavi w. Tande byen, Zache moute yon pye sikomò, otomatikman li wè Jezi. Anpil fwa, se wè w bezwen wè Jezi, ou bezwen rankontre avè l. Lejou ke w wè Jezi, lavi w transfòme. Lespri enpidisite ki te nan lavi w la, li chase. Fanm pèt de san te bezwen rankontre Jezi Kris pou l te kapab delivre. Li te bezwen rankontre avèk Jezi. E lòske Zache rankontre avèk Jezi, li brize tout obstak, tout sa k te kanpe devan l, li brize yo, pou l te kapab rankontre avèk Jezi. Gen moun ki la a ki pa rankontre avèk Jezi. Menm lè w ap chante la ou pa rankontre avèk Jezi. Si w te rankontre avèk Jezi Kris, fwi de la fwi de lespri yo, yo t ap demere anndan w. E se yon semans yo ye. Lòske semans la tonbe nan dan w, ou p ap rayi moun ankò. Ou p ap derespekte moun ankò. Ou p ap jalou ankò. Gen bagay yo pa pran, gen kote pou yo pa ye. Mwen wè 3 bagay ki ekri nan biwo pastè, ki se ladisiplin. Premyèman, se lasanktifikasyon. Dezyèmman, se ladisiplin. Twazyèmman, se le respè. Li di, il faut ces trois choses pour aller au ciel. Non sèlman pou ale o syèl, men pou travay dan lèv. Sa yo, se son dè eleman enpòtan pou lè kretyen otantik ki dakò pou mache avèk Jezi Kris. Zache transfòme paske l te rankontre avèk Jezi Kris. E lòske Zache fin transfòme, li repanti. Depi w transfòme gen repantans. Pa gen repantans san transfòmasyon. Zache transfòme. Paske li di si l te pran de, m ap bay kat fwa lavalè. Li repanti. Li transfòme. E maten, èske w vle rankontre avèk Jezi Kris pou w transfòme oubyen pou w konfòme? Gen moun ki rankontre avèk Jezi Kris se pou l konfòme l. Men gen moun ki rankontre avèk Jezi Kris se pou l transfòme. Zache pa t bezwen pou l rankontre avèk Jezi Kris pou l konfòme l. E si l te konfòme l, li t ap toujou ap fè moun peye sa yo pa t dwe peye. Men piske l transfòme, li bay kat fwa lavalè. Paske l transfòme. Nou dwe gen yon ministè de priyè, nou pral fini. Gen bagay ki nan lavi w ki dwe tonbe. Gen bagay se nan mond dèzespri pou arete yo. Gen moun ki dwe rankontre avèk moun pa l la. E lè w rankontre avèk moun pa w la, ou fè bon chwa. Gen chwa, gen sakrifis. Jezi te rankontre avèk Jan Batis. Paske Jan Batis te prepare chemen an pou li. Èske maten an ou vle rankontre avèk Jan Batis pa w la pou prepare chemen an pou ou? Lè w rankontre avèk Jan Batis, li fè wout pou ou. Maten an, èske ou rankontre avèk Jan Batis pa w la? Moun ke w rankontre avèk yo, èske se Jan Batis ke yo ye? Lè manman w pale w, lè papa w pale w, li di w pa fè zanmi sa a, se li w vle. Enben se li k ap mennen w a la pèdisyon. Depi yon timoun pa respekte manman l, li pa respekte papa l, se anba tè l ap fin grandi. Bon, mwen kwè sa m di. Yon timoun ki pa respekte manman l, ki pa respekte papa l, se anba tè l ap fin grandi. L ap mouri bonè. Paske gon travay ki pa fèt nan lespri. Se kòmsi, si Letènèl gen pouvwa, gen otorite pou l sezi timoun a 8 an, lespri satanik la gen pouvwa tou pou l sezi w a 8 an. Se yon konba. Le combat n'est pas sur la Le combat se dans les cieux. Se nan mond lèzespri. Tout batay k ap mennen se nan mond lèzespri. E tout kote yon moun ka mare se nan mond lèzespri. Gen ènmi an menm ki bloke yon bagay sou lavi w e ki fè l poko ka rive e ki ka pèmèt ke w tonbe a la pèdisyon. Gon bagay w te dwe fè nan 2024 la. Men espri a, li bloke w nan le mond dèzespri. Li fè w pa rankontre avèk sa w te dwe rankontre a e ki fè w nan pozisyon sa. Gen jèn fi ki ta dwe sèvi Bondye fidèlman, men gon bagay ki anpeche l sèvi Letènèl e ki bloke l nan le mond dèzespri e ki bezwen libere. E kote ke nou pral kriye fire menm, le feu de Dieu menm. Lorsque le feu li desann, gen de travay li fè. Non sèlman li konsime, li anflame, li brile tout sa ki anndan. Sa vle di menm lè w la menm, gon bagay ki kenbe w an kaptivite. Menm lè w ap sèvi Bondye, gon bagay ki kenbe w an kaptivite. E pandan ke n ap priye a menm, gen moun menm lè l ap sèvi Bondye, men syèl li fèmen. Sa vle di syèl li pa ouvè devan l lan. E si syèl ou fèmen, gen bagay ou pa janm ka wè lakay Bondye. Menm lè w ap sèvi Letènèl la. Sa vle di menm lè w ap sèvi Letènèl la, piske syèl ou fèmen, gen benediksyon ki p ap janm rankontre sou wout ou, paske syèl ou fèmen. E lòske lejij menm kriye, li kriye Efata, sa vle di ke syèl ou menm ouvri. Se pa zòrèy ou ki pou louvri, se pa zye w ki pou louvri, men se syèl ou ki pou louvri maten an.